kapab pran kontwòl yo, pou ranvèse, mete miray, mete baryè, fè kloti otou de legliz sa, Seyè. E afin ke nou va rete fèm pou n chante, nou va rete dan lafwa. Nou va rete solidè avèk ou, men ou mande legliz la maten an pou l gen rega l fikse sou Letènèl dèzame, pou l gen rega l fikse sou Lewa de glwa, sou Lesenyè dè senyè, pa sou lòt moun ankò, men se ou menm ki sove, se ou menm ki delivre, se ou menm ki delivre, se ou menm ki libere. Maten an m mande w foubi nou. Kenbe nou, Senyè, pou n fè sa ki bon kòm pitit ou sou latè. E Senyè, lè jou a va rive. Pou n ale avèk ou Seyè. Nou va antre avèk ou Seyè. Dan letènite beni an maten an. Wi Seyè, prepare nou pou nouvèl Jerizalèm nan. Prepare nou pou nouvèl tè ki va gen pou nou Seyè. E resevwa nou an paske maten an pawòl ou di Seyè, ou pap resevwa mechanste, ou pap resevwa bòkò, ou pap resevwa piyajè, ou pap resevwa fanm bouzen, ou pap resevwa vakabon, ou pap resevwa wangatè, ou pap resevwa vòlè, ou pap resevwa lougawou, ou pap resevwa sanpwèl, men w ap resevwa moun ki dakò, yo sanktifye, yo rete, o Seyè Dye, dan la Seyè Dye, dan la priyè, dan la konsekrasyon, yo rete Seyè Bondye, obeyi avèk Letènèl dèzame. Se moun sa yo ke w ap resevwa maten an. Sa k fè n mande w tanpri, desann Lewa de glwa, desann Sentespri, desann Jezikri maten an pou mache, pou arete, o Seyè Dye depouye, o Seyè kraze e refè, Seyè Dye kraze, brize, defè tout sa k anndan nou ki anpeche nou wè laglwa de Dye maten an. Se pou desann notre Dye, pou gen kontwòl lavi legliz la maten an, wè tout fòtèrès ki kanpe, o ki anpeche jèn fi, ki anpeche jèn gason, ki anpeche dam, ki anpeche legliz la, Bondye, jwenn yon lokal maten an pou adore, wè tout fòtèrès ki kanpe, wè tout advèsè kanpe, wè tout Seyè Bondye, wongatè kanpe, wè tout konplo k ap fèt, wè tout konbinezon k ap fèt, ou menm ki wè dan lè lye sekrè, ou menm ki di fè glwa, tout revelasyon, Seyè Dye devwale, sont a nou lòm nan, men tout kache, sont a Dye le Pè, o sont a Dye le Fils, sont a Dye le Sentespri maten an, se pou atake pou ministè sa, Seyè Bondye, paske nou antrave. Se pa pastè Jocelyn ki ka mennen batay la avèk fòs kouraj li, se pa mwen menm, se pa sè Jean, se pa frè Da, se pa frè Jackson, se pa legliz la, paske w di Seyè Bondye, car nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, mais contre les forteresses, contre ses adversaires, contre fòs fè nwa, kont fòs k ap goumen nan les lieux des ténèbres, k ap goumen nan lespas, k ap goumen anba latè, k ap lite pou kapab jete nou, Seyè Bondye. Maten an, pou pa kontinye gen moun. Pou pa gen moun k ap chante non w fidèlman, pou pa gen moun k ap ba w glwa etènèlman. Mwen di, Seyè, san te koule pou tout moun, Seyè, ki vle chante, Seyè, glwa li etènèlman, ki vle rete fidèl avèk li jiska, Seyè Dye, jiska lamò, ki vle rete, o Seyè Dye, avèk li jiska lafen, ki vle rete avèk li jouk sa kaba, ki vle rete avèk li, Seyè, jouk tout bagay pran fen maten an, ke le roi de gloire fasse son entrée, ke le chef des chefs la fasse son entrée, ke le tout-puissant de Nazareth la fasse son entrée, antre abite, antre abite nan jèn fi, jèn gason, antre abite nan ansyen madan marye, nan mesye marye, nan anfan, nan lidè, antre, antre, ranpli nou de gras, ranpli nou de pwisans maten an, ranpli nou de pwisans maten an, paske jodi a, se jou, se ke w te sòti nan le tonbo, se Bondye, ou te sòti nan tonbo. Maten an, mande w tanpri, revèti nou de pwisans, revèti nou de gras maten an, revèti nou de tout lèzam de Dye, revèti nou de tout pouvwa, otorite danwo, pandan nou dakò pou nou rayi lemal, pandan nou dakò pou nou krisifye, pandan nou dakò pou nou abandone lepeche, pandan nou dakò pou nou abandone salte, pandan nou dakò pou nou abandone lipokrizi, nou dakò, Seyè, pou nou pran lòt vi, nou dakò, Seyè, pou nou sèvi w temwen, pandan nou dakò, Seyè Bondye, pou nou kenbe kè w Kris, pandan nou dakò, Seyè Bondye, pou nou rete, Seyè Dye, sou kontwòl syèl la, n ap mande w maten an, Bondye, se pou nou jwenn tout sòt de zam nan, tout sòt de pwisans, tout sòt de onksyon, tout sòt de pouvwa, tout sòt dotorite, pou n afwonte tout sòt de batay, pou n afwonte tout sòt de pwisans ki kanpe anfas legliz la. Bondye toupisan, pou desann men legliz la, paske w di, Seyè Bondye, pou n mache avèk tèt wot maten an. Pou n konte les bienfaits de l'Éternel. Kan revolte la tanpèt, olye de bese la tèt, men konte les bienfaits de Dieu. Seyè, pa bese lè bra. Se sa ou di legliz la. Paske ou bay legliz la, Seyè, otorite, ou ba l privilèj, ou libere legliz la, Seyè, pou kapab resevwa glwa. Maten an se pou legliz Gozen nan kondisyon pou ba w glwa. Se pou maten an, se pou le twòn resevwa glwa. Se pou konsèy diven an resevwa glwa. Se pou le Senyè dè Senyè resevwa glwa. Se pou le Dye d'Israyèl resevwa glwa. Nan bouch pastè nou, nan bouch lidè yo, nan bouch jèn fi, nan bouch jèn gason, nan bouch madan marye, nan bouch lèzanfan, avèk lè mizisyen, avèk sè Bondye, lè adoratè, lè predikatè, se pou yo resevwa laglwa. Se pou le wa de glwa resevwa glwa maten an Seyè. Se pou n chante avèk yon fèm asirans. Se pou n chante de vi nou maten an. Ede legliz la chante de vi yo Seyè. Ede yo swiv ou Seyè pou yo rete fèm. Paske w te di a legliz la reziste o dyab men il fuira lwen de yo. Seyè maten an pandan n ap mache. Se pou nou mache Seyè o sou kontwòl le regard du Seigneur. Nou mande w maten an soufle lavi nan mitan nou. Soufle lavi, soufle lavi, soufle lavi. Soufle lavi, soufle lavi nan mitan nou Seyè. Soufle lavi nan legliz la. Se pou legliz la rekonèt nan ou gen gras, gen pwisans. Se pou legliz la rekonèt nan ou gen kapasite, gen dimansyon, gen otorite, gen favè. Lakay ou maten an. O non de Jezi. Nou mande w Seyè ranpli mizisyen nou yo. Ranpli chak enstans nan ministè sa. Enstans dam, enstans jenès, enstans dòm Senyè, enstans lèzanfan, enstans lidè, enstans mesaje e Senyè entèsesè, enstans mizisyen yo. Nou mande w tanpri, Seyè selil de priyè yo, ke ou va gen kontwòl yo maten an. Seyè, lè w gen kontwòl nou, e anyen mal p ap travèse nou. Lè w gen kontwòl nou, nou p ap fini mal. Lavi nou pa ka fini nan wout. Men Seyè, paske nou gen yon bon bèje, nou gen yon sovè, nou gen yon defansè, nou gen kouvèti, nou gen pwotektè, nou gen dirijan, nou gen gid, nou gen moun k ap mennen nou, e n ap mache pazapa, e nou va rive. Seyè paske ou toujou la avèk nou tou lè jou e avèk nou pou toujou Seyè o non de Jezi nou priye maten an pa nan non pa nou men dan le prese non de Jezi kap viv kap renye o syèk dè syèk lan amèn.